The queen just landed. Bon, manman m fè prèske 32 zèdtan nan airport la, m bliye si l ap vini, m pa al chache l. This is so disrespectful. Non sèlman m pa al chache l, lè fini l ap goumen pou Uber la jwenn ni. All you had to say was, mwen se Beyoncé nan airport la, because pa gon lòt moun ki dress konsa at the airport. Oh my God! Vire dèyè ban m wè w non ti ka. Oh, gad yon granmoun nan tchoupwèt. E sa k fè yo di e mennaj mwen yo pa manman m nan, wi. Oh, I'm so happy about this. I love this. Cheri, mennaj, ou vin la w pa bo m non, mennaj. Cheri, men fò fè ti bo sou bouch pou mwen. Non, fò nou vire l sou bouch nou pou nou. Mwah! Oh! Mezanmi, nan laj mwen ye a pou yo ban m konpa konsa pou girlfriend mwen. I feel so proud. M santi gade, se kay a m ap kakay. Ay, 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 la, la, la. She's here, guys. She's here.